Bicha vrèman pran m pou enbesil wi mesye. Bicha fè tout vi l l ap pran mwen menm kòm yon enbesil. Ya, m pa gen moun nan vi m pa. Ouf! Poukisa tout w ap transpire? Ouf, w ap transpire konsa. Pa gen moun m ap tande tout sa w di a, sa menm jwenn pa m nan. Ah non, ou fenk jwenn pa w la. M pa kwè. Ban m rele Bicha. Mwen menm, se pral nèg on sèl fanm. Ok, granmoun. Yeah. Yeah. Ou si w pa gen madanm, granmoun? M di w m pa gen madanm. Talè, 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 talè. Ya, pa disturb mwen twòp. Wi, Bicha, se mwen menm menm ankò. Chéri, mwen, ouf, papa m gato. M di w m nan Walmart, m ap achte on bagay, machin. Ah, ou toujou nan Walmart la? Ah, ebyen, ok. Nan Walmart, l ap achte machin. Bon, alò, lè m di w machin nan, ti machin jwèt, pou on ti pitit li genyen.